Sa ke Bondye k do voye w la, paske lè yon moun vini, l ap poze yon kesyon, ou menm fò w toujou pale avè l. Bajou kase, solèy la tanmen chofe sou tout peyi Dayiti, li deja make 10 è nan maten. Ann ale nan mache Laskawobas pou n al fè acha pou n met nan kay la paske nou pa ka rete san n pa gen anyen nan kay la. Manman, di n kòman sa ye non? Ee, bagay yo tèlman chè. Pase ou pran ti sak di sa 520 dola. Konbe w fè sou li, 10 dola w fè pou foum nan. Ou pran ti sak di sa, bagay ki te konn ap vann nan nenpòt 200 dola, kounye a 900 dola pou achte sa. 550 dola. Sik la nan 565 dola. Sa di si w vann li a 10 dola, ou fè 10 goud pou achte foum nan. Koulè a, ou te konn achte l de 40, kounye a l de 70. Bon, goumen ankò, ou te konn achte l de 20. Diri panyòl la. 200, koulye a ou vin bay la 60 dola. Jan m tande a la, genlè nou antrave. Genlè se kot machann ki vann chè yo nou ale. Ann avanse pi devan, petèt bagay yo va miyò. Spaghetti, ou te konn achte l de 50, de 40, de 30, kounye a l de 60. Sa menm de 80, klasiko de 80. Ebyen tout kòb pèdi, yo tann nou, sa k pèdi pèdi, nou nan dèt, e non nou sou kaye. Sa nou te konn achte 200 dola, se 350 li koute nou. Lè w vini se 300 dola ou te konn achte a, se li ou fè 50 dola pou mete sou li ou pa jwenn li bon, si w pa ranje dlo w nan leta. Sachè dlo m te konn ap achte 12 dola, kounye a sachè dlo a vann 25 dola, grenn dlo a vann 1 dola. Sa vle di ou pa kapab, ou pa ka fè anyen. Ti komès ou te konn ap fè, si w te konn ap fè 10 dola sou li, kounye a e 10 goud ou fè, e 10 goud la pa ka regle anyen. Ou kwè se ta rich moun yo ta bezwen rich ki fè yo vann bagay yo chè konsa? Pou peze ti malere ak malèrèz k ap vin achte yo, sa k ap pase konsa menm? Gen de lè nou pa fè kòb la e nou menm ki pou fè kòb la pran. Machann nan al achte poul la Pòtoprens li vann nou, nou vann, li vann nou poul la, nou peye l. Si nou pa fè kòb la, nou ranplase kòb la, nou ba li. Tande koze! Mwen panse se kòb yo t ap fè sou malere ak malèrèz wi, apa yo menm tou yo gen gwo dèt pou yo peye. Nan bank kote nou gen kòb pa nou kote gen kòb nan peyi a kounya se kòb ou prete nan bank ou pa ka fè anyen sou li. Ou pran nan bank la menm men se touye nèt. Non, se 60 dola l vann menm. Pran nan bank la menm ou prete 30 mil dola ou vin kontwole w w ap bay. E 55? Non, 12 mil dola ou vin ap bay 12 mil dola garanti. Soti ou bay 42 mil dola. Sa se 100 dola. Mwen sa m fè la menm. Ke l nan ponyèt mwen menm, fòk mwen di w sa. Tande koze, sa moun te bezwen konn bagay konsa? Apa machann lan di konsa, sa k fè figi moun yo gwo gra konsa nan bank lan, se lajan y ap fè sou machann yo. Gen zen nan la repiblik. Anben y ap ba w pou yo fè kò ou pa tout moun bank yo kijan yo bèl yo gra, malerèz yo menm ou pa wè eta yo. Aloufa teke fren w. Zafè gwo tonm manje devan w lan, sa fini nan la repiblik. Aprann met yon grenn sèl anba lang ou si w jwenn li. Sa k pi di a, kote ti machann nan chita a, y ap ba l kout poud, y ap ba l kout zonbi, awousa nan dègonn li, Ti Talbè ap fè bè. Lameri pou l peye, sèlman pa mete m nan zen. Augustin Fernaudy H pou Radio Télé Ici.